Ariel Henry, sa w te panse? Ayiti gen mèt wi. Se nou menm k ap viv Ayiti, peyi a se pou nou, nou pa konn mèt li wi. Men Ayiti gen mèt wi. Sa w pa wè a se mèt li wi. Paske sonje nou te pran endepandans nou avèk mistik. Ayiti gen mèt wi. Tout sa w ap fè, w ap gen bouchon kanmenm wi. Paske Bondye renmen Ayiti wi. On lè se Ayiti k ap vin premye nan lemond wi. Nou pran ti peyi a n ap kraze l konsa, nou pa kwè anyen ka rive nou. Si fè pa t koupe fè, machòkèt pa ta viv. Ou konprann? Kijan w santi w pou w pran yon pèp pou w ap maltrete l konsa? Yon pèp se yon ti bebe li ye. Si w nèg prezidan w pa ka jere Ayiti, w p ap ka jere ankenn bagay ankò non. W p ap ka jere lakay ou non. Paske sa w bay pèp la se li l pran. Apa machin, sa k te rele Michel Martelly a, li ba moun yo kanaval tanzantan tout kote. Malgre y ap pase mizè, y ap danse, y ap jwi wi. Epi se li menm ankò k lage peyi a nan men w pou kraze l konsa wi. Li bay Jovenel peyi a, l kraze bounda Jovenel, li ba ou l pou l ka dirije nou tout, pou l ka dirije kò geng li yo pou fè lajan, pou nou ka fè kòb. Pou nou pran yon peyi n ap kraze l konsa. Men yon lè, fò n jwenn yon moun ki pou nou, ki pou jere nou mezanmi. Bann chat. N ap resi kite vòlò. Bann vòlò.